Semèn sa a, m resevwa anpil apèl, anpil mesaj de zanmi e ki ap mande m opinyon m sou de sijè daktyalite. Mwen di m ap vin ak videyo pou gran piblik mwen an. E jodi a m pral pale de enpòtans ke radyo te gen lontan ke li pa gen jodi a. Ki wòl radyo nan kominote a? E men kisa k vin pase? Jounen jodi a, e vin gen rezo a e ki vin chavire bagay yo nan men anpil radyo, nan men anpil jounalis, e ki vin pèmèt yo konfonn bagay yo. Men, jan m toujou di l, mwen di l nan emisyon mwen, mwen di l nan plizyè videyo, misyon, de misyon prensipal radyo se fòme e enfòme. Moun k ap tande a, moun nan pa gen dwa ap tande yon emisyon pou l pa aprann anyen. Fòk li aprann. Pou mwen menm, radyo a se yon lekòl li ye. Lè moun ap tande l, li dwe aprann yon bagay. Mwen di fòme e enfòme. Nan radyo yo, toujou gen jounal ki pou enfòme moun yo kisa k genyen nan aktyalite a, kòman bagay yo ye. Yon radyo sipoze pale de tou e de ryen. Lè m pale de tou e de ryen, politik, edikasyon, ekonomi, tout sa k ka pèmèt ke pèp sa a, li aprann de bagay de nouvo. Si n ap pran yon lòt aspè ankò ki enpòtan nan kesyon radyo, ki se pwomosyon. Pa gen radyo san piblisite. Ok, pa gen radyo san piblisite paske radyo a bezwen peye moun k ap travay yo, li bezwen fè mentnans, li bezwen achte lòt aparèy, li bezwen enèji sitou k al anpil radyo pou fonksyone. Sa li vrèman enpòtan nan kesyon radyo. Radyo a gen yon lòt bagay, m kapab di, yon aspè pou divèti moun. Divètisman an, li vrèman enpòtan nan kesyon radyo. Divètisman an ka vini plizyè fason, ban m ba nou kèk egzanp. E atravè emisyon ki gen jwe ladan l, ki pou pèmèt ke moun yo divèti yo, e mizik tou, se bagay ki ede moun. Sa yo vrèman enpòtan nan yon radyo. Yon radyo gen yon lòt misyon ki vrèman enpòtan ankò, ki se ede kominote a, sitou lè gen yon pwoblèm. Lè gen yon pwoblèm, radyo a ap patisipe pa rapò a kisa? Popilasyon an ap vin avèk revandikasyon l, nou kapab jwenn tou sa pral devan de ka lameri ka reyaji, e m panse radyo a ka jwe yon wòl entèmedyè ki pou rezoud pwoblèm nan. Se konsa m gade l. E si n ap gade ankò, e kesyon jounalis la. Ban m eseye e ale rapid paske m wè m pa t anvi fè videyo sa tèlman long. E jounalis la, li toujou antre nan menm kad, jan m te di a, fòme e enfòme. Jounalis la dwe enfòme moun yo pandan l ap fòme yo. E jounalis dwe chache laverite. De nos jours, bagay yo chanje. E si gon yon rimè, gon bagay, jounalis la dwe envestige pou jwenn verite a. Se pa fè manti sou moun, fè difamasyon, e pa joure. Paske si radyo ap fòme moun, èske l ka nan joure? Ay, nòmalman, yon nèg k ap fè yon emisyon, l pa ta dwe di de bagay ki, sa n rele sotiz, sa n rele betiz yo. E radyo a sipoze defann enterè piblik la. Yon radyo se vwa moun ki san vwa yo. Sa di, gen de bagay yon moun ka viktim, son, kòm ta di sa, son patisipasyon nan emisyon. Gen de rimè k ka kouri, se yon patisipasyon nan emisyon pou klarifye sa k ap pase a. Paske fòk nou, fò n pa konfonn bagay yo. Jan m ta dwe di l, se konsa li. Fò n pa konfonn bagay yo, fòk nou fè bagay yo avèk bon sans. Èske radyo ta dwe ap fè sansasyon? Non, pa dwe genyen sansasyon nan kesyon radyo. Ok, genyen scoop, nou konnen, sa egziste, men ann pa kreye, bon, konn gen nèg ki fè flay, genyen nan metye a, men ann fè l pi pwofesyonèl. De nos jours, men sa k vin genyen ankò. E sou TikTok se zen, sou Facebook se zen, ou vin remake enfliyans rezo sosyo a sou radyo yo. Ou vin wè radyo, lè yo pa kreye sansasyon, yo kreye zen tou. Bon, pou mwen menm, mwen santi sa yo pa pwofesyonèl. E radyo a, li gen liy ni, menm jan rezo a gen liy ni, e pa zen k ka pèmèt, paske ki sa l ye, se zen k fè kòb sou rezo a. Anpil moun panse tou si yo rantre radyo nan fè zen tou, yo ka rantre plis. Li pa konsa. E chak bagay gen liy yo, chak bagay gen enpòtans yo tou. E m espere ke nou tande m e konprann mwen nan ti bout videyo ke m fè a. Mèsi tout moun. E si n gen kesyon, n a ekri l anba a. M a reponn nou swa nan kòmantè a oubyen nan yon lòt videyo. E abòne pou nou kapab toujou jwenn jan de videyo sa yo. Pa bliye avan w ale, lè w fin abòne, bay videyo sa yon like pou pèmèt ke travay mwen an, nou ankouraje m avè l. Mèsi tout moun, se te yon plezi.